videyo sa nou pote pou ou 6 bagay ke ou pa dwe janm fè legliz, sitou sa ou se sèvant de Dye oubyen ou se sèvitè de Dye, ou pa dwe janm fè 6 bagay sa yo lòske ou nan prezans Bondye. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se toujou avèk yon vif plezi pou nou kontinye pataje nouvèl videyo avèk ou sou chanèl lan. Nou konnen sou chanèl sa, nou pale de teknoloji, nou bay enfòmasyon, nou pale de labib osi. Nou gen yon emisyon ke nou mete sou pye sou chanèl YouTube lan, ki rele Samedi Esprit de Prophétie. Chak samdi, apati de 6 è 15, nou live sou chanèl YouTube la. Nou envite w, si w potko konnen, pou ke ou kapab asiste live avèk nou chak samdi apati de 6 è 15 sou chanèl YouTube nou an. E si w potko abòne avèk chanèl la, nou envite w fè sa koulye a pou ke ou kapab fè pati de kominote nou an, pou ke ou kapab, ebyen, benefisye tout videyo ke nou mete sou chanèl la. Pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou ke YouTube kapab notifye w a chak fwa ke nou mete yon videyo sou chanèl la oubyen lòske nou live, pou YouTube kapab voye notifikasyon ba ou. San pèdi tan, n ap rantre nan kontni videyo pou jodi an, 6 bagay ke ou pa dwe janm fè lòske ou nan prezans Bondye, mes frères et sœurs, chers amis. 6 bagay sa yo nou pa dwe janm fè yo. Premye bagay ke nou pa dwe fè, rive an reta legliz. Sa nou konnen anpil moun gen anpil abitid, toujou gen abitid yo rive trè ta legliz lan. Si legliz la rantre avèk 8 è, ebyen 8 è pa dwe pran w lakay ou. Omwen 7 è 45, 7 è 50 ou ta sipoze deja legliz la. Paske ou gen yon randevou avèk yon èt siprèm. Ou dwe fè anpil efò pou ke ou kapab rive trè to legliz la. Nou konnen lòske nou pral travay, kisa nou fè? Nou rive bonè nan travay la. Nou fè anpil efò pou nou rive bonè nan travay la. Paske nou konnen si nou rive an reta, ebyen patwon an li menm, e kisa l ap fè? L ap diskont nou, ki vle di l ap retire nan salè ke l ap ban nou an. Nou dwe fè anpil efò pou nou rive trè to legliz la. Lòske nou prale legliz, nou konnen li ekstrèmeman enpòtan. Bondye li menm li pran plezi nan sa lòske li wè nou fè anpil efò pou ke nou kapab toujou rive trè to legliz la. Nou pa dwe, ebyen, rive an reta. Fè anpil efò pou ke nou kapab rive bonè legliz la. Ki vle di, si nou pral legliz avèk 9 è, nou pa dwe leve avèk 8 è. Paske si nou leve avèk 8 è, ebyen, nou p ap gentan prepare nou vrèman pou n ale legliz la. Nou ta sipoze leve depi 7 è pou nou leve, pou ke nou ka prepare nou, an sòt ke nou kab rive trè to legliz la. Dezyèm bagay ke nou pa dwe janm fè, se itilize rad ki pa nòmal. Nou konnen, medam e mesye, nan mond ke n ap viv la, afè rad la, se kesyon tèt chaje. Vle di rad moun nan pa ta dwe menm sòti pou l pran lari, ou wè se rad sa moun nan mete l al legliz. Yon rad ki pa adekwa, yon rad ki pa nòmal, ki vle di moun nan mete yon rad e ki pa bon ditou, ditou, ditou. Lè n di pa bon, ki vle di moun nan ka mete yon rad ki vrèman kout, moun nan pa ka bese pou l pran yon bagay ki tonbe atè a. Nou konnen lòske nou pral legliz, ebyen, nou dwe konfòme nou yon fason ki nòmal. E lòske ou se sèvant de Dye, ou se sèvitè de Dye, lè w pral chwazi yon rad pou w mete, ebyen, Espri Bondye ap gentan di w rad sa a, li pa bon. Oke? Li pa bon. Oubyen l ap di w rad sa a, li nòmal, ou kapab mete l. Paske lòske nou se kretyen, nou dwe yon modèl, nou dwe gen yon diferans ki fèt antre nou menm avèk moun ki pa kretyen an. Nou dwe abiye yon fason ki nòmal. Pa egzanp, sitou pou medam yo, yo mete ti bout jip trè kout, ebyen, ki pa nòmal. Lè sa, Bondye li menm, li pa pran plezi nan sa. Nou ta dwe gen rad ki nòmal. Yon rad, ebyen, lè nou vle legliz la, li p ap yon okazyon de chit pou pèsòn. Oke? Pou pèsòn, sa p ap choke pyès moun. Gen de moun ki mete yon rad legliz, ebyen, rad la, ebyen, choke anpil moun. Li choke anpil moun, li bay anpil moun pwoblèm. Tout moun se la ke yo ye, y ap gade w pou fason ke w konpòte w. Byen ke w pa pral legliz pou moun, men ou dwe abiye trè desamman. Ou dwe abiye trè desamman. E nou jwenn nan 1 Pyè 3, vèsè 3 rive nan vèsè 4, n ap wè kòman Labib di ke yon kretyen dwe abiye. Si n al li tèks sa a pou fot de tan nou p ap gentan li l, nan 1 Pyè 3, vèsè 3 a 4, Labib di kòman ke yon kretyen li menm li dwe abiye. Li dwe abiye trè desamman. Trè desamman, oke. Twazyèm bagay ke nou pa dwe janm fè, se bliye Bib nou. Oke, nou konnen anpil moun pral legliz, yo bliye Bib yo. Lefè ke yo gen Bib elektwonik, yo bliye Bib yo. Nou konnen Bib elektwonik la, li bon, men nou konnen teknoloji a konn bay pwoblèm. Ou ka rive legliz la, epi lè w pran Bib elektwonik ki sou Bib ou, w ale, ebyen, li gen pwoblèm, ou pa ka ouvri. Men Bib ou, nòmalman, ou dwe toujou al legliz avèk Bib ou. Pa bliye Bib ou. E si an ka ou ta nan wout ou bliye Bib ou, se pou w retounen al pran Bib ou. Gen moun si yo pa al legliz, ebyen, yo bliye telefòn yo, y ap retounen al pran telefòn yo. Men, quand il s'agit de Bib yo, si yo bliye Bib yo, yo p ap retounen al pran. Y ap di, a, mwen gen Bib sou pòtab mwen, m kapab pran, m kapab, ebyen, chèche, kèlkeswa tèks yo di a, ebyen, nan Bib mwen. Nou wè, li pa bon, fòk nou toujou fè efò pou n al legliz avèk Bib nou. Paske si nou pral nan jaden, ebyen, nou p ap bliye wou nou, zam nou, nou p ap bliye l, paske Bib la reprezante se zam nou, nou pa dwe bliye Bib nou. E lè n al li nan 2 Timote 3, vèsè 15, 16, 17, n ap wè kisa, ebyen, Labib di konsènan tèks sa a. Ebyen, kisa l di? Nou konnen se yon tèks ki trè koni ke l ye. Ebyen, nou pa dwe bliye Bib nou lòske nou pral legliz. Katriyèm bagay ke nou pa dwe janm fè, ebyen, rete nan selilè. Nou konnen sa a se yon pwoblèm. Moun nan al legliz, ebyen, se kòmsi l bliye si te legliz ke l ale. Moun rele l sou telefòn li, li pran apèl li nòmalman, li sou WhatsApp l ap fè sa l vle. E tandiske l pa ta dwe konsa, mes frères et sœurs, chers amis, li pa ta dwe konsa. Ou nan prezans Bondye, ou pa dwe rete la nan telefòn. Si w rete la nan telefòn, mieux vaut ke ou te rete lakay ou pa t al legliz. Lè sa a ou pa tande anyen nan sa k ap di e nan meditasyon an. Ou pa tande anyen, ou pa pran anyen menm ditou. Ou pa dwe rete nan telefòn. Nou konnen se vre ou ka gen yon ijans, ka gen yon moun ki rele w, e yon ijans, ou ka gentan kouri sòti, e w ale pale avèk moun, apresa ou retounen tousuit, men pa rete la nan telefòn. Men gen moun nan al legliz, li rete la nan telefòn, li pase tout tan l la nan telefòn nan. Li pa bon lè sa a, ou se yon moun ki ireveransye, ou pa gen respè pou Bondye. Ou dwe yon moun ki trè reveran. Konprann? Ou dwe yon moun ki trè reveransye. Ou dwe yon moun ki dwe gen anpil krentif pou Bondye, gen anpil respè pou Bondye, lòske ou nan prezans Bondye. Bondye li menm li kontan lòske li wè nou menm ki se pitit li, ebyen nou gen anpil respè pou li. Nou konnen nan prezans Bondye ke nou ye. Nou pa dwe janm fè sa. Si toutfwa ou konn fè sa, ebyen nou konseye w pa fè sa ankò, pa rete nan telefòn lòske ou nan prezans Bondye. E senkyèm bagay ke ou pa dwe fè se dòmi legliz. Nou konnen gen anpil moun, lefè ke yo travay toutan, yo rive legliz la, yo tèlman fatige, yo pa tande anyen k ap di. Yo pa tande anyen k ap di. Nou dwe fè anpil efò, mes frères et sœurs, chers amis, pou ke lè n al legliz, se pa dòmi ke n al dòmi. Se pa lakay nou ye n al dòmi. Fòk nou fè anpil efò pou ke nou pa dòmi legliz la. E nou li nan Women 12 vèsè premye, li pale konsènan de sa. Women 12 vèsè premye. Nou pa dwe dòmi legliz. Gen moun ki pa tande anyen, ou ta mande l nan ki pasaj ke pastè a te preche, li pa ka di w nan ki pasaj, paske se dòmi ke l t al dòmi legliz la. Li pa tande anyen ditou legliz la. Sizyèm e dènye bagay ke nou pa dwe janm fè, pale anpil legliz. Gen anpil moun, y al legliz, ebyen, se konvèsasyon, y ap konvèse avèk lòt moun ki legliz la. Yo la, y ap pale, y ap pale, y ap pale. Se tankou se nan yon mache ke yo ye. Ok, se tankou se nan yon mache ke yo ye, li pa bon. Lè sa a, ou pa gen reverans pou Bondye. Ok, ou pa gen respè pou Bondye paske ou nan prezans Bondye. E nan Abaki 2 vèsè 20 di, Letènèl est dans son saint temple, que toute la terre fasse silence devant lui. Ke Letènèl li nan tanp la, li prezan pami nou, ebyen nou dwe fè silans devan l. Se pa moman pou n ap konvèse avèk yon zanmi ke nou gen legliz la. Se pou nou tann legliz la lage, si nou bezwen pale avèk yon moun pou nou pale avèk li. Men se pa nan moman ke nou nan legliz la pou n ap pale avèk moun, mes frères et sœurs, chers amis, li pa bon. Paske Bondye li menm li pa pran plezi nan sa. Se 6 bagay sa yo ke nou te pote pou ou. Ebyen, si w se yon kretyen, ou se yon sèvant de Dye, ou se yon sèvitè de Dye ke ou pa dwe janm fè. Nou te di premye a, se nou pa dwe janm rive an reta legliz, fè anpil efò pou ke nou kab rive toujou bonè legliz la. Dezyèm nan se te, ebyen, pa itilize rad, ebyen, ki pa nòmal. Nou dwe itilize rad ki nòmal, rad ki trè desan. E nou lè nou li nan 1 Pyè 3, vèsè 3, 4, li pale de rad desan, kòman ke yon kretyen dwe abiye lòske l prale nan prezans Bondye. Twazyèm nan se pa bliye Bib ou, Toujou, ebyen, itilize Bib ou, toujou ale legliz avèk Bib ou. Pa janm bliye Bib ou. Fè anpil efò pou ke nou kapab toujou pote Bib nou lòske nou pral legliz. Katriyèm nan, se te rete nan telefòn. Ap pale nan telefòn, li pa bon. Lè sa a, ou fè prèv ou se yon moun ki pa gen, ebyen, respè pou Bondye. Senkyèm nan, se dòmi legliz. Fè anpil efò pou nou pa dòmi lòske nou rive legliz la. Sizyèm nan, se te pale anpil legliz la. Lòske n ap konvèse, nou la, n ap dyaloge avèk lòt moun, lè sa a, li pa bon. Se sis konsèy sa yo ke nou te pote pou ou, pou ou menm ki se yon kretyen, pou ou menm ki se yon sèvant de Dye, pou ke ou pa janm fè lòske ou nan prezans Bondye. Si w te renmen ti konsèy sa yo, ebyen pa neglije pataje l avèk yon lòt moun pou ke yo kapab benefisye, ebyen, de konsèy sa yo. E n ale, w ap tande nou ankò nan lòt videyo, si toutfwa se volonte Bondye. Tchaw tchaw!